Se nou de avè m sèlman ki konn sa. So kijan m ap fè vini epi m ap panse m ap konyen avèk nèg bon zanmi mwen? Ou di mwen pou met djab mwen nan lari fon ti bo mwen epi m ap wè w vle mwen menm. Kounya la misye ap di yon pakèt bagay tipi tchapa, kwense mete moun, kwense sesi, bo ap bo. Jan n ap gade a la, Madidyab soti pou l kraze Haitian Reality Show, li pwopoze medam yo pou yo fè krèy ansanm avèk li. Nou konnen, bon, selon sa m konstate, Madi pa t sipoze fè pwopozisyon an antre yo de, li te sipoze rele youn akote pou l te di l sa. Selon mwen, se timidite ki anvayi lòt la ki fè l di non li p ap fè yon bagay konsa. Men si Madi te rele l akote pou l te pwopoze l sa, li t ap dakò. Madi soti pou l kraze show a an dyab. M p ap di plis ankò, sof ke m ap remèsye tout moun ki kontinye sipòte m, ki rete fidèl ansanm avè m. M pwomèt ou n ap toujou pote nouvo bagay pou ou, keseswa sa k ap pase a, n ap pote l pou ou. Mèsi pou sipò nou. M te di rele Souka pou l ka fè m. Non, m gen kleren. Sa bon, ok. Mèsi. Sa bon, wi. Eseye l pou wè. Ah, li pral fè m soufè bagay. Ou te met fè yon ti goute. So? Li pral fè m soufè bagay. It's okay. Ou pa gen pwoblèm pou m soufè bagay? Pou mwen menm? Pou ou menm pa gen pwoblèm? E pa mwen. M just it's okay. It's okay. Non, èske ou pa gen pwoblèm pou m soufè bagay pou ou? So pou mwen menm fè bagay avè w pandan w avèk li menm? Non, m pa avè l. Yeah? Non, m pa avè l. N ap pale. Non, n ap pale a nou twa la. Sa n ap pale de? Nou twa ansanm la. Nou kache, nou nan yon ti kwen pou kont nou. E pa sa l di w non. Li pa gen pwoblèm pou jwenn nou. Ou ka ansanm avè nou. Kòman w di sa? Mwen menm. Ou gen pwoblèm pou l pale ansanm avè nou a nou twa? Bon, mwen gen yon kesyon. That's my best friend. Ou panse m renmen chè? M pa manje rès moun mwen menm. Mesye, ki rapò sa gen a chè? Non. De ki moun w ap pale la? Sa e bon zanmi mwen. M pa fè sa. Poutèt sa, si w vle fè bagay avè m, ou p ap ka di m sa poutèt bon zanmi w? Mwen yon nèg. Mwen p ap twonpe bon zanmi m, m p ap kite l pou lòt nèg or fè koze de kouche avèk nèg li. M pa nan sa. Epi m, I'm second to none. M pa dezyèm pou nenpòt moun, m pa renmen chè. Mesye, èske m di w m t ap mete w dezyèm? Ki bagay l ap pale la menm? M pa bezwen w avèk nenpòt moun, sèl mwen menm ki sipoze nimewo 1 nan lavi w, that's it. Mesye, e pa e enpòtan pou bat pou enpòtan wi menn. Tande monchè, ban m di w Esther, Esther ban m di w kòman lavi a ye, w ap tande m? Lavi a e bat pou enpòtan. Depi w enpòtan, nimewo 1 ap bezwen w, nimewo 2 ap bezwen w, tout nimewo nèt ap bezwen w. Sa di w pa bezwen bagay, w ap di e nimewo 1 pou ye. Lè fini tou nou pa pale bagay sa la menm. M just vle nou chita. Ou te vin la, ou vin di nou èske n ap bwè. Ok, m di w met chita ansanm avè nou pou n fè ti pale ansanm. Sharing. W ap separe. M ap separe. Sharing is caring. Wi. Sèl bagay m ap share, m ap separe, m ap pataje, se boutèy kleren. E that's it. M pa nan separe koko, m pa nan separe zozo, nothing. Ban m di w. Tankou, ban m di w yon bagay, tankou si w te, si w te mennaj mwen, sa vle di ou pa t ap gen, ou t ap gen pwoblèm pou bon zanmi w lan ap pale ansanm avè m tou? Pou l al pran ti goute nan bagay pa m, nan afè pa m. Ou t ap gen pwoblèm sa, cheri? Lavi. Ou gen pwoblèm sa? Ou wè l dakò? Men li ban m lanmen wi. Non, li pa bezwen dakò. Ou dakò? Ou t ap ri m. Li ban m lanmen. Sa gen la? Ou t ap ri m. Li ban m lanmen. Kòman m t ap ri la? Ou t ap ri m. Pou la premyè fwa. Sa e kòkòt mwen li ye. M pa nan sa, m pa nan bagay sa. Mesye li prefere se a zanmi w fè sa olye w al fè sa a moun deyò. Epi e nou de a, e nou, e ban m di w, e mwen menm ou menm sèlman k konn bagay sa, e nou menm k ap fè l ansanm, moun p ap konnen. E pa nou de non, kòman w di nou de a? Nou twa, sa vle di e nou de a avè m sèlman k konn sa. So kijan m ap fè vini epi m ap panse m ap konyen avèk nèg bon zanmi mwen? Men bon zanmi w lan konnen w ap fè sa tou. Non, bon zanmi w lan konnen w ap fè sa tou. Ok, ban m esplike w yon bagay. Li di l p ap janm ka vini, ou panse sa? Tande m, tande m, non, tande m, tande m, ban m di w yon bagay. Non, reponn mwen sa. Li di l p ap janm ka vini, ou panse sa? Kijan l p ap ka vini? Jan m renmen ti bèf, m p ap janm ka, nenpòt bagay ou fè avè m, paske ou se nèg bon zanmi m p ap janm ka vini. Ever. Ou panse ou ka kraze sa? Wi, sa pa anyen mwen. M gad fim ki pi long ke sa deja. Sa pa anyen non, sa yon trip sa ye. Alright, Marty. Wi. Sa yon trip sa ye menn. Ou pa pè Madi? Pè kisa? M te di w deja. Gwo dyab manje ti dyab. Men gwo dyab la. Epi dyab manje dyab. E ou k gwo dyab la? Wi. Non m pa gen pwoblèm pou m ba w gad gwo dyab la non men pou m pran dezyèm dyab la. Tout sa w vle m vle l tou wi. Ou pa pè dyab? Dyab manje dyab. M pa pè sa. Non? M pa pè sa. Cheri ou menm tou sa di ou poko janm fè bagay sa ou menm e premye fwa ou pa ka chill avèk nou tou lè de. M pa nan threesome avèk de on nèg avèk on fanm avèk mwen menm. M pa nan madivin. Kounya se si e de nèg avèk mwen menm, that's fine. Oh ou vle de nèg avèk ou menm? Ew. Ou vle de nèg avè w? W ap fè de koulout y ap frape ansanm. Ew, ew, ew. Ou vle de nèg avè w? No. E sa, listen. Non, sa pa anyen men. Si w vle sa men. Yo, ou ka konnen w vle sa men, ou fè sa men. Sa pa anyen non. Yo pa konn ki lè w ap mouri men. M pa prefere sa, men si this is what it comes to, then e sa. Oh, ou plis vle sa? M bezwen, m pa t ap pran yon lòt fi, m pa nan bagay madivin, m pa nan manje nothing. No. Non mezanmi, e best friend ou ye, li ka moutre w sa pa anyen. Hein? Ok, ban m poze w yon kesyon. Non, m ap poze l yon kesyon. Non, talè, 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 ban m poze l yon kesyon. Ban m poze w yon kesyon, tande m. Èske w pa renmen m? Ou bèl, men ou pa pou mwen, ou pou li. Non, m pa konn pou kiyès mwen ye. Pa ban m pou kiyès mwen ye. E mwen k konn pou kiyès mwen ye. Tande m, cheri, e pa anyen m di, tande m. Ou deyò avèk li, w ap di ou pa pou li. Sa w ap pale la? Non, m ap pale ansanm avè l. M gen dwa pou m pale a moun mwen vle la. Ok, so kiyès ou pi renmen? It better be her. Non, m pa nan entèvyou la, ou pa ka ap mande m kiyès m pi renmen. E pa nan entèvyou, m ap just di. Depi yè w ap di bagay entèvyou, entèvyou, entèvyou. Non, nou poze m anpil kesyon vre. Lè n ap pale avè m, nou konnen. Sa nou bezwen konnen deja. Fò nou konnen, paske ou pèlen twòp. Non, m pa konsa. Ou panse sa, m pa atitid nèg ki konsa, m pa konsa. Ok. M pa konsa. Si m te pèlen, monchè, n al nan yon klèb ansanm avè m. Yon bouda konsa chita sou mwen. Pa vre? M nan yon klèb, men fanm nan pase sou mwen. M t ap met djab mwen nan lari, malgre sa m fè sosyal. Èske m manti? Malgre sa m fè sosyal. E m gentan wè ni ou menm, ni li menm gen alkòl. M gen alkòl tou. Nou te ka fè game tchipi tchapa. Ou wè m fè sosyal, m pa fè anyen. Ou wè m pa pèlen menm. M pa pèlen menm. Èske m te chita sou ou? M pa kwè. Ou kwè? Ou te kwè m te chita sou li? Wi, m te wè w. M te wè w byen goure, byen bwase, byen mennen. W ap manyen, manyen. Men nou toule, nou toulède bèl wi menn. Mèsi men. Thank you. M pa kapab. So kounya, ou mèt fè sa w ap fè a, m jis te bezwen tcheke pou wè si n ap bwè, nou mèt bwè, m ale. Non, ret avè nou, ret avè nou, pa fè sa. Li pa gen pwoblèm pou w avè nou. Sa w di nan sa mwen? Li pa gen pwoblèm. Ou gen pwoblèm cheri? 5 chak kleren. Cheri, ou gen pwoblèm? Gen sou 15 chak kleren. Tande m, non, tande m, tande m, tande m. Tande m, pa, non, di sa pou l konprann. Li pa gen pwoblèm sa. Li pa gen pwoblèm pou w avè nou. Ou gen pwoblèm cheri? Di l sa, li pa tande. Kòkòt mwen toujou la. Ou tande cheri? Li pa gen pwoblèm menn. Nou ka fè game tchipi tchapa nou ansanm menn. Men m avè nou k konnen sa sèlman. M ap la men m pa nan tchipi tchapa. M pa nan. O si n ap chill ansanm ou ka nèk la pou w ap gade. Wè. Si n ap chill ansanm ou ka nèk la pou w ap gade. M ap gade w ap konyen. M pa pale de bagay sa yo. M pa vle di gwo mo sa yo. Non, Èske si n ap fè yon game tchipi tchapa? Ok, esplike m sa tchipi tchapa. Lè w gade w ap wè. Tande m, si n ap fè yon chill, si n ap fè yon chill, èske w pa gen pwoblèm pou w ap ret gade, menm si w pa vle patisipe? Ah, e pa Jesifra k ap pale avè w, e pa, e pa, e pa, e pa Langlichat. Chak sa m di w ri menn, e pa panch. Listen. E pa anyen li ye non menn. Bon ou te ka patisipe ou pa patisipe. Ou just rete la bwè ti kalkòl. Non, m pa manke anyen. Li manke yon bagay. Ok. W ap la? Gwo djab. E djab la. Epi tou cheri ou di son gwo djab ou ye fò fè game kè menn. Sa e game kè yo ye menn. Banm esplike w kòman lavi a ye. Banm esplike w kòman lavi a ye. Tande m, banm esplike w kòman lavi a ye. W ap tande m bèl tifi. Tankou ou vle fè tèt ou plezi, ou fè tèt ou plezi menn. E pa di m di w, tankou sa w pral fè, si w fè yon bagay ansanm avè m avè l. Tande m, a cheri ou pa benyen konn sa, tann lè w sou teren an yo kòmanse ap fèt. Tande m cheri, ou ka konnen w pa renmen fanm menn. E ou still konnen ke w pa konsa menn. Men nou chill ansanm menn. Nou just fè yon chill ansanm, ou konnen ou te sou vibe ou menn. Konprann? Si w vle kòmsi ou mete ou fimen, ou mete vibe ou bwè alkòl ou menn, nou fè yon chill ansanm menn, sa pa anyen menn. Bon zanmi w lan pa gen pwoblèm, e zanmi w lan pou ta pè wè l di w konsa ok, pote boure san mande konsèy. Bon m di w yon bagay Marty, ou mete nou de ansanm. M pa pè sa. M ta swete ou pa kouri. M ta swete ou pa kouri, ou pa pran tan. Non, m pa konn delele. Depi w wè m di l m ka fè l. Konn sa w ap fè, sèl sa m ap di w. Konn sa w ap fè. Depi w wè m di l m ka fè l. Djab Jera. De djab. Ou konn sa k djab Jera? Men li jalouz menn. Jalou. Ou jalouz. Ah ou jalouz monchè. Ou fache paske ou wè m ap pale a yon moun. Èske m manti? What? Poukisa w t ale yè ou pa janm tounen? Paske m t al dòmi. Te gen twòp moun. M pa renmen moun nan biznis pa m. Si m ap fè yon bagay. E wè men wè tanperaman menm lè moun fache sa w wè. E pa fache m te fache. Si m ap fè yon bagay. Menm lè moun fache sa w wè. Men pa sa. Si nou kache nan yon ti kwen nou pou kont nou. Wa gen lòt plizyè moun la pou kijan n ap pale, kijan n ap fè whatever this that. Mesye e pa mwen ki fè moun yo vin la menm. Si moun yo vin la w pa ka ale. Se pou te vin chèche m si w te bezwen m, ou pa t fè l. So, sa m ka di nan sa. M pa t ap janm, m pa t ap janm. M te konn kote l te ye men m pa t ap al dèyè l. Paske m konnen depi fanm nan vle, e pa mwen l ap kite al dèyè l. So mwen menm pou. Paske fanm ki gen lan may li a l p ap dòmi sa, èske w konprann? San kisa? Tankou si w pa bò kote nèg la, si w pa chill ansanm avè l, se sa k nan lespri w. Paske yè m wè w lage m pa t ap janm al dèyè w mwen menm. Ou konprann? Paske jan pou m al dèyè w, non, tande m, lè m di w al dèyè w la, mwen m di w se yon bèl fanm ou ye, men m pa pral kouri al dèyè w paske fanm gen priyorite sou mwen, ou èske w konprann? Marzi, konbyen fwa ou te rele m vini? Ou bay fi tout aksè sa? Ki tout aksè? Ou di yo gen priyorite sou ou. Non, fanm nan ka vin kote m. E pa pou di w vin manke m dega non, menm lè fanm nan wè m ap chill, paske m se yon nèg ki toujou ap chill a fanm. Fanm nan ka vini, m a di m bezwen w, epi m pral jwenn li. Si Esther te di m, m a di m bezwen w, pandan m te kouche anlè a, m pa t ap leve al jwenn li? M ta pral jwenn li. Men li menm gen lòt bagay k ap pase nan tèt li. Lè m tounen menn, m tounen menn. Pa gen tout bagay sa yo non menn. Li pa tout sa non menn. Wotè nou met bagay yo, bagay yo pa tout wotè sa. Sèl kafou a nou soti. Ey. Cheri m ap bwè. Kibò w soti Ayiti cheri? Ou mèt vini. Ou mèt vini. Come here. Kafou, kafou, kafou. Come here. Menm kote avè w. Menm kote avè w. Nan tò? Non mwen m konn m konn kibò w soti kafou. Ou di kafou soti. Kòman w fè konn kibò m soti? Ou te di men kafou. M mande kibò w soti li menm. Miami. Non, Miami. Cheri m serye lè fache wi cheri. Yeah, li fache. M pa fè anyen. E pale m ap pale. Yeah, pale w ap pale men. Ban m di w, depi misye nèk voye m w ap di konsa ke Madi k ap prezante w, Madi k ap prezante, di Madi k ap prezante w mennaj li, tande. E best friend ou. W ap di e Madi k ap prezante w mennaj li. Misye pa bezwen konn anyen. Mennaj. Lè w bò kot misye, w ap di konsa, e Madi k t ap prezante w mennaj li. Ah ok. Pou l ka konnen e pa anyen serye n t ap pale, w konprann? E Gary a l ap kwè. Nèg la ap kwè monchè, nèg la wè m tanperaman m men nèg la pa konnen vibe sa yo menm. Marty, sèl sa m ap di w, pa kouri. Shit man, anndan an te sipoze gen kote k pa gen kamera ye. Gen kote k pa gen kamera. Hein? Gen kote k pa gen kamera. Wi man. Ou panse se kote k gen kamera? Pita fò n bwè kleren antre nou menm. Ou ale chache nan bon kleren a nou 2. Nou pa bezwen se entewonp. Hein? Pa kouri. Non. Pa kouri. Madi. M pap kouri. Ou sanble Piga lè w rele dyab lan pa jwenn yo non. Non m pap kouri. Ou poko rive sou dyab, vrè dyab. Men dyab, w ap gade dyab, de gwo dyab. Konprann ou? M pap kouri non. Konprann ou. Ou wè m sanble yon ti jokè Batman k ap kouri. N ap wè. N ap wè. Cheri gen dlo pou kalabe. Fè ti kanpe. Men bas rara m nan wi. Tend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 en rara m dedouble plip plip rara m dedouble. Madi sa w ap fè? W ap kapab? Kòman si m ap kapab la? Vin la cheri. Kòman si m ap kapab la? Sa yon bagay menn. Ok. Ou panse sa yon bagay menn? Si l pa anyen, l pap janm anyen. Sa pa yon bagay non menn. Toujou? Ale cheri, ret avè nou la. Wè jalouz menn. Sa vle di ou vin nan mitan. Ah m wè sa menn. Nou pa li ap fè bagay sa menn. M gentan di w pale ansanm avè w, ou gentan kòmsi ou avè nou deja. Ou pa pou kisa w di w prale la? Why you wanna leave? Ay bagay sa yo chen. Ret la. Pèlen. Pèlen. Ret la, bwè ti alkòl avè nou. Pèlen. Men mwen fè pèsonn ap rele m pèlen. Pèlen. Oh, men kisa m pran la guys? Hey, Esther, èske n ap fè game kè? N ap fè yon game kè? Listen. Kontinye te achiche linèt li pou mwen. Non, m renmen vibe ou though. M renmen ti kò w man. Ti kò nòmal man. Thank you. Yeah, ti kò nòmal anpil man. Kò manzè dedouble men ti kò nòmal. M renmen jan ti kò ye a man. Hein? Sa w ap ri konsa cheri? Pale avè m non. Ou mèt di m sa w vle cheri. Tout sa k nan kè w ou mèt di m li man. Dyab la la l ap tande. Ou mèt ban m konsiy yo man. Dèyè bagay menm ansanm avè nou e nou menm nou 3 k konn sa. Men la, mesye mèt ansanm avè w la, m ap bèl may bon sans, m konn kilè pou m rele w, m konn kilè m pa rele w. Si m gon mesaj m ap pase, m pase l pa bebe a. M di Molly aji. Non sa pa anyen non. Ou mèt di m tout sa w vle ak tout sa w pa vle. N ap set up tout bagay. Hein? L ap panse. Ou mèt pale avè m cheri. Ou pa bezwen timid non men. Ba l kèlke segond. Mwen menm, pou m timid. Mwen menm, m sanble yon moun timid? Epi pale avè m men. Bon m w ap tranble devan dyab la. E pa l ap tranble cheri. Tranble? I'm shaking. Ooh, I'm shaking. No, it's skirt, l ap skirt, l ap skirt, Madi, l ap skirt. Madi, ou ka fè fanm squirt? Ou konn fè fanm skirt? Ou renmen sa? Huh? Ou renmen sa? Sa poko janm rive ni li menm ni mwen menm. Nou tou lè de. Oh, nou bezwen sa. Si w pa ka fè nou squirt, ou pa ladann. Èske w kapab? Nou bezwen sa. M jis bezwen fè eksperyans lan. M poko fè, m poko jwenn li. Si se yon grenn moun, w konprann, m pa vle pou m di chaj nan wout. Si se yon grenn moun, m te ka fè sa. Men si se de moun. Non, si se de moun. Bon, ou oblije di ou bezwen de fanm. So fò w degaje w pou fè l. Non, sa pa anyen monchè. Epi l ap ede m tou. Ou ka ede m. Sa vle di la tout sa m ap fè a. Pou m ka ede w ak kisa? Hein? M bezwen fè l pou mwen tou. Ban m esplike w cheri. Si m ap fè yon bagay ansanm avè w, e pou swèt, pa vre? Men l ap ede m nan sa m ap fè a. Sa vle di l ap toujou fèt. E menm jan lè m ap fè l avè l. Wi, w ap ede m. Yeah, yeah, youn ap ede lòt. Ok. N ap fè yon make pou gad. Sa w fè? Yon make pou gad. Sa sa vle di? M gen m kè. Bagay tchipi tchapa, youn ede lòt. Hein? Yon sèl best friend ou gen. Mesye, e a best friend ou menm. M pa tap janm asepte fè sa a lòt moun si se pa best friend ou. E pa vagabon m vagabon non menn. M wè e best friend ou li ye m konnen l renmen vibe mwen. Ou wè sa m di w lan? M konnen l renmen vibe mwen, m konnen w renmen vibe mwen. Olye kòmsi pou m al nan fè w pale a lòt moun paske menm m renmen sa menn. E pa di m di m pral di w fè sa non, èske w konprann? M gentan konnen w pa gen pwoblèm a sa. Ou pa dakò cheri? Fè m dakò. Fè m dakò. Ou vle m fè w dakò? Fè m dakò. Si se djab ou ye vre, fè m dakò. Non, m ap fè w. Ou dakò deja, m ap fè w dakò plis. Se sa bouch ou di. M poko wè aksyon an. Oh, m ap fè sa. Alright. Ou vle m fè sa? Bon, e ti pa move kè w la k kenbe w la. Kòman m pral fè fè sa? Kisa? E patnè a k kenbe w la ki ba w makaj a la ki lòt la? Mwen se. Ou rele tèt ou djab fanm mwen. Non, men ou gon nèg ki ba w makaj a la. Djab la fè nenpòt sa li vle. Listen, djab la, li fè kenenpòt sa li vle. So, the ball is in your court. N ap wè sa w ap fè. Non, ebyen n ap fè sa, e bèl may. Bèl may, wi, n ap fè sa. Anyways, m ap tann ou pita. Hein? M ap tann nou pita. Ou pa fè ti bo m avan w ale? Wi. Vini, vin balo. Vin balo. E pa w timid, e pa w pè menn. M pa pè. Vin balo. M jis bezwen jere yon ti bagay kounya. Vin bese m zo bagay. Misye pa la non, w ap fè ti bo m nan. Kisa? Ou pa fè ti bo m nan. Non, sa pa anyen non menn. Ah wè w pa vle sa vre. Ou pa renmen m vre non menn. Ou just kòmsi. Sa m fèk di w? Men pa gen moun k ap gade nou la cheri. E sèl zanmi w lan k la. N ap wè si w ka fè l. M di w fè ti bo m avan w ale. Sèl zanmi w lan k la, fè ti bo m avan w ale menn. Nou pa prè sa. Sèl li menm ki la menn. Gen lòt moun la o. Non, bo m byen monchè. Ou wè m pou ti jòkè Batman. Bo m byen. Bo m byen. Zanmi w lan pa gen pwoblèm bagay sa menn. Non, se li ki pou bo w. Men pa li m mande bo m. E ou m mande bo m. Mwen ba w yon travay pou w fè. Se pou w fè li first. Ah. Mwen pral kouri deyò, m pral fè bagay ti jòkè Batman. E granmoun mwen ye m pale ansanm avè w, pa vre? Ou wè zanmi w lan kòman l ye menn. Lè w di konsa e mwen k pou fòse w la. M pa ka fòse w cheri, m pa kadejakè menn. M pa yon kadejakè menn. Ou se kadejakè. Rapist. Yon nèg k ap fòse fanm fè yon bagay ansanm avè l, si m gentan pale ansanm avè w, ou gentan di ok pa gen pwoblèm. Kounye a pa mwen k pou al fòse w ankò. Si se pa sa, w p ap janm wè m pale ansanm avè w paske m pa ka fòse w. Yon bèl fanm ou ye, m gentan. E pa nan fòse w ap fòse m. Mwen jis di w yon bagay. I like a challenge. Ou konprann sa m vle di? So si ou bezwen m fè yon bagay avè w, fò w moutre m se ou ki djab. Ou di se ou ki djab. Mwen mande w pou montre m se ou ki djab. Ebyen paske m vle sa. Met djab ou nan lari m ap tann ou. Ebyen m non ou p ap tann vin ba l ou. Vin ba l ou, vin ba l ou. E pa se m vle sa k fè m di w fè ti bo mwen. Sa, ou di e sa, e mwen k pou met djab mwen nan lari. Men m di w fè ti bo mwen lè w tranble. Ou pa djab vre, men m di w fè ti bo mwen lè w tranble devan zanmi w lan. Ou jis, ou pa konn, ou pa konprann. Tande, men tale kèt. Men m di w fè ti bo mwen lè w tranble menn. Pa gen moun k ap gade nou la. Pa gen moun k ap gade nou la, m di w fè ti bo mwen w tranble. Sa vle di wè li, ou pa vle m met djab mwen nan lari vre menn. Hein? Ou pa benyen pran nan avè m non, fè ti bo mwen pou m wè si w asepte menn. Pou m konnen oke fanm nan vle. Se pa sa w pa vle vre menn. E kòmsi e boul w ap met sou fich, fè. Ou vle, ou di mwen k pou met djab mwen nan lari fon ti bo mwen epi m ap wè w vle mwen menm. E sa m di w, e konsa pou m konn si w vle. Fanm, you know, konprann. Menm tele, ban m di si ko, menm nimewo telefòn egzanp, si w parèt la, m wè w gen, ou gen feeling pou mwen. E nimewo telefòn mwen m ap ba ou wi pou m wè si w ap rele m wi, paske m ka moute sou resif. Si e mwen k al pran nimewo w, ou pa konprann? M te ka panse w renmen vibe bon pa m renmen vibe la vre. Pa vre? E mwen k pou wè sa menn. Ban m di w yon bagay. Ou konnen fanm. Cheri wap fè pakèt pale. Ok fè ti bo mwen map konnen ke wap tann mwen. Ok fè ti bo mwen map konnen wap welcome mwen. Fanm. Nou menm, nou menm ki run the world. Women run the world. Alright? Konprann. Fè ti bo mwen map konnen sa. Non m pa vle. Non, m pa vle m konsa. Byen bon monchè, mwen renmen. M ale. M pa vle mòd bo sa. Bye. See you later, Molly. Alright, baby. M di w ret la ou pa vle ret la. Zanmi w nan tèt frèt la li menm. Ou pa vle ret la. Solèy la kale je l nan figi m. Yo al timid. Tout moun diferan. Ah. Li pa timid non. Bon, jan l ban m vibe yè swa li montre m djab li nan lari. Kòman pou mwen menm panse. Ah bon m gentan moutrel ki vibe mwen ye monchè li pa bezwen al renmenm twòp monchè m gentan ap dil ki vibe mwen genyen deja monchè fòl asepte ma vibe mwen genyen an monchè. Ou pa dakò renmen twòp sil te gentan gon feeling pou ou. Ou pa dakò sa? Ah e pa konsa. Bon e zanmiw li ye cheri menn. Ok. Fanm nan e zanmiw menn. Sa pa gen okenn rapò a anyen. Li te gen dwa bouke zanmim wi. Wè map tonbe wi. Wi m wap tonbe se gen dlo pou kana Gade! Bon m di w e sa w di e pa sa. Demaske kò la papa. M renmen sa wi papa. Dedouble men. Bouda w rive nan mi an. Men m renmen rap, m renmen Kot mi an? Bouda w rive nan mi an. Kot mi an? Ou wè longè bouda. Men m renmen vibe ti fanm sa tou wi papa. Li poze wi. M renmen vibe li. Tankou lè l fin met ti rad li. M renmen vibe li. Sèl best friend m genyen wi. Wi. M gen 2 best friend alò. M gen Esther, m gen yon lòt zanmi gason. Ah Esther m vle sèlman. Oh. Lòt best friend nan yon uncle m rele l wi. Uncle Chichi. Fè ti bo mwen. Gyèt bagay, mande padon wi. Shit! Why? Mande padon. Sa w ta mande padon konsa? Aswè a se n ap bwè dlo kleren nou ansanm wi papa nou p ap bezwen sent entewonp non wi m ap fè w al dèyè l talè nou p ap bezwen sent entewonp. Kote w pral chita bwè kleren avè m? Lè n tande kou l lannwit, kou l lannwit tande m pral fè w al dèyè kleren an talè la kou l lannwit n ap nèk retire mic nou nou bay mic nou epi mikwo yo epi n ap bwè kleren nou m ap voye al dèyè ti zanmi an depi nou jwenn n ap ba l boustè n ap mete l nan jwèt wi. Oh m gon bagay wi m t achte jodi an, yon siga. Ewe Siga wi. Li nan sachè. Pou fimen? Ou vle gen vibe ou? Ebyen, bèl may bon sans wi. M te gen vibe mwen m pa tap nan drama. Non, m pa vle w nan drama cheri. M pa vle w nan drama menn. Fò tèt frèt wi menn. Ba yo e tèt frèt yo fèt wi menn. Ou pa bezwen fistre nan bagay moun. Tèt frèt. Bon kote w te ye wè m tann dat sa? M te la cheri. Menm lè w pa t wè m la, m te la. Non, ou pa t la. Dyab la te la, l ap obsève tout bagay ki gen la nèt. M chèche w, m chèche w tout kote w pa t la. M te la. M te la wi man. That's mine. Bon poukisa w t al nan club la avè m ou pa t di m anyen? Paske w te twò okipe. A kiyès m te okipe a? Ocupado. Hein? Sa m konnen, nan club la w te okipe a, tout moun ap rele w left and right. A goch a dwat, ap rele w. Ou te ka fè ti pale avè m monchè. E pa m te kote, ou te still kote m nan. Ou fè prèske tout moun nan kote m nan. Wi, men ou pa fè ti pale avè m, ou pa pale avè m. Paske w te okipe. Ah, m okipe. Ou te vle m deranje w? Wi, ou ka deranje m. Ok, kounye a m konnen. Next time, depi ou wè m pale avè m. Ou ka deranje m. Piga m te double sou ou nan club la tou. Non, m pa vle sa. M pa vle, m Kòman w panse m pral dedouble sou ou an? M pè chalè. E pa chalè non m di m pral ba ou, m dedouble. M renmen dedoublay. Ebyen se sa m di w wi. Men m pa vle moun ban m chalè tankou si moun nan wè m a yon lòt moun la m ap pale epi l bwote boure m pa tèt mwen ap cho. Dyab la pè cho anpil. Dyab la wè dyab la depi w fè bri nan tèt dyab la ou p ap janm wè dyab la ankò. Depi w fè bri nan tèt dyab la sèlman. Yon dyab dragon. Ou p ap wè dyab la ankò. Oh. L ap bon. Yon ti bonbon la byen ankò. Se senten. Sa ki gen la menm Molly? Bad boy ou renmen. M ap ba w bèl ti pawòl sweet. Konprann ou kanpe sou stil. Kounye a la misye ap di w yon pakèt bagay tipi tchapa. E kwense m mete moun, kwense sesi, e bo w ap bo la. Konsa n ye nou menm fanm. Nou pa renmen nèg ki sweet. Nou pa renmen nèg k ap show nou love, k ap ban nou ti love. Hein? Molly avè w m ap pale wi. Ou ka gade m? Talè m ap pale avè w. Ah, ki bagay w ap vin di tifi a la? Kelly men, shit, Kelly, m toujou ba w prensip yo men nou pa vle aplike yo men. Baz, kite m pale a Molly bro. Chak lè m ba w prensip yo ou pa vle aplike yo. Baz, silans bro, kite m pale a Molly, Molly. Oh. M ap ba w bèl ti pawòl sweet. Nèg la ap di w ono tipi tchapa. Pa gen kamera la non men. W ap vin fè similak la, pa gen kamera la men. Tann lè w devan kamera w ap fè bagay sa yo men. Pa gen, ah shit. Bon sa l vin fè la? Pa la misye. Fon ti gade m nan je pou m pale. De kisa? Fon ti gade m nan je. Pou n pale kisa? Solèy la nan je m. Sa k pase menm? Kanpe la pito m ka wè w. Pase solèy la nan je m sou bò sa. Ok. Kelly, fanm nan pa egare non men. Fanm nan konn tout sa l ap fè. Wè tout fanm ki la yo konn tout sa y ap fè men. Y a bèl may bon sans yo. Nèg la vin ak yon lòt fanm l ap ofri w kòmsi bagay threesome bagay. Nèg sa ou renmen? Kisa m te di? Pandansetan mwen m pran w. Sa m t ap ofri? M ap prepare date pou ou. Sa m t ap ofri? Baz, kite m pale. Kote date lan? E pa l di konsa m ap ofri. Talè, non, e pa l di. Non, misye, non, misye di yon bagay la. Ti dam nan vin nan mafya. Se zanmi. E prezante l ap prezante l, l ap pale ansanm avè l, l ap di m a di. Nan chat lan la, chat la t ap di tout bagay bro. M te nan chat la devan. So chak sa chat lan di e verite? Molly. Oh man. A vle di nou menm fanm. Kelly, ou te janm vle m? Nou pa bezwen love. Èske ou te vle m? Nou pa bezwen love. Non, non, èske ou te vle m? Yes or no? Èske ou te vle m? Kelly, fanm nan fè sa l ap fè a men. Baz.